ayisyen konsekan ki atravè lemond. E jounen jodi a, nou wè ki katastwòf Bèlè ap pase nan zye tout moun. E swadizan tout moun, swadizan yo toujou di yo renmen Ayiti, swadizan renmen Ayiti, men jounen jodi a men sa Dieudonné fè anndan peyi a. E lè w ap gade byen jounen jodi a pou wè kòman sitiyasyon Bèlè, sa se katastwòf. W ap gade pou wè men sa k devlope ensidan sa jounen jodi a. Se yon afè de kidnapin rate. Ann di dèzòm Jenèf fè yon kidnapin rate. Nou wè Mesye Léon Charles a chak repriz li toujou ap bay lemond manti, sitou popilasyon ki tèt anba an Ayiti, li toujou ap ba yo manti. Lè w di ou ouvè Bèlè, sa se youn nan pi gwo bagay lè w di ou ouvè yon zòn, moun nan pa konprann, li pa tande byen, lè yo di ouvè yon zòn, yo pa konnen, yo bliye sa. Paske lè w ouvè yon zòn, se tout zòn nan nèt pou ki ta ouvè. Nou menm, nou te chita pale avèk e moun swadizan ki fè pati lapolis yo, ok, te chita pale avè yo, pou nou te ka jwenn yon bagay pandan peryòd desanm nan. Ok, pou nou te ka jwenn yon bagay pandan peryòd desanm nan. Jis, polis kominotè yo chita pale avè nou, yo te voye 2 cha. Kounye a, bon, anojou nou pa janm ka wè cha sa yo, kote y ale, kote yo fè. Dizon, men kòman kidnapin nan te ye. Se yon kidnapin rate, swadizan nou tande ke misye se yon siryen, misye pa konn nasyonalite misye. Dizon, pou an Ayiti depi w moun wouj, swadizan cheve w krepi, yo toujou ba w nasyonalite, mwen m pa konn nasyonalite, m pa t chita pale avè l pou m te ka di ki nasyonalite li. Ok. Pandan misye sot Dèlma, l antre pa Dèlma 2, pa fòt li, l antre pa Dèlma 2, li pa konn si zòn nan konsa, l antre pa Dèlma 2. Pandan l ap antre pa Dèlma 2, gen 2, 2, 3, oviwon 4 moto ki sède misye, tonbe tire sou misye pou yo ka antre a misye nan ri Dèranpa. Se la baz gang nan ye, devan lakwa. Jis, misye menm bon chans pou li, li gentan pran bal bò epòl, li pran bal sou kote l. Bon chans pou li, li kouri a nèg yo. Li kouri a nèg yo, Bondye fè l moute pa mòn Pèpetyèl Sid. Se la, popilasyon an tande tout kout zam sa yo, popilasyon tande tout kout zam sa yo, popilasyon t ap ret tann li. Popilasyon li menm pran mesye a, misye a kouri a tout li pè. Nou di non mèt kanpe la se wo Bèlè. Nou menm bò Pèpetyèl nou pa konn non bon se nèg anba yo k ap vòlè. Nou fè l desann, nou rele yon moto, chofè moto a al avè l lopital. Just, mwen menm m pa ka bay ki lopital li ye. Ok? Pandansetan, nou rele lapolis avèk jij de pè. Lapolis avèk jij de pè vini, sa nenpòt polis, komisarya ki gen nou te rele, pèp Bèlè te rele, wo Bèlè te rele, yo ka sèvi kòm temwen. Nou rele lapolis, yo vini, ansanm avèk yon jij de pè, yo fè konsta. Yo gade byen, yo fè konsta, apre nou menm popilasyon an remèt yo machin nan. Kounye la, sa vin rive, yon segond pa pase, tire katouch kòmanse fèt. Tire gwo kout zam. Men yo fè yon ti kanpe, apre demen si Dye ve yo tounen ankò pi rèd. Se poutèt sa w ap wè, tout ri Dèfofò. Yo boule ri Dèfofò. Ok, ri Dèfofò kòmanse la. Yo boule yon kay ki sou kote presbitè, anfas presbitè, yo boule l. Lè w ap desann pi ba pou prèt nan kafou, ant ri Mon Sègiyou, yo met dife ladan l. Se yon ti malere ki gen yon bèbèl chòp, yo rele misye Kanadyen, misye gen yon bèbèl chòp. Dèyè do, yo boule tout dèyè do. Se yon si kay ansyen, yon gwo jwè anndan Bèlè ki rele Kabal. Kay misye boule rapyetè, malerezman misye mouri. Kounye a w ap anfas, ri Mon Sègiyou anfas, gon mesye rele Stenio. Swadizan, e bar la make Kiki Bar. Yo boule, te gen yon boulanje pou l desèvi popilasyon an, yo boule tout. Rapyetè. A di misye pa sove anyen. W ap travèse anfas la, pou pran anfas la, yo boule la tou. Fon ti pi wo, se la granmoun nan mouri. Granmoun ou wè, ki nan kay an chanmòt la, sa w wè, m pa konn si tout laprès ap gade. Lemond ap gade, granmoun nan boule nèt. Boule, boule an sann. Granmoun sa, m kwè misye gen 70 an, 76 an, yon bagay konsa. Ok, misye yo boule misye rapyetè. Te gon malerèz anndan kay la, te gon malerèz anndan kay la, ki anndan kay la, yon sèvant. Yo pran sèvant la, yo trennen li ale avè l. Bon, se moun, fanmi an di m pa bay non sèvant lan, akoz de kisa, si laprès wè a fanmi an pèsonèlman, li la pran responsablite li, men yo te di m non, m pa fè l. Y ale avè l. Sa yo rele krim pa fè a, y ale avè l. Kounye la, ann pran lan ant ri Monsègiyou e ri dè Seza. Ri dè Seza, yo boule l. Bò antèn, m p ap di ki antèn, bò antèn, bon, ann di antèn, se antèn Digicel la, se la. Te gon premye yon boutik, yon bèl boutik nòmal. Misye yon bèl boutik nòmal ke misye te konn ap vann ti biyè ladan l. Misye rele Tchalako, misye konn ap vann ti biyè ladan l. Yo boule l. Oparavan premye krim. Sa se katriyèm masak Bèlè pran la. Yo boule l. Gon kay ki sou kote l. Sa, dam sa se yon dam ki toujou vin vann chak ane. pou vin vann, men malerezman 2 semèn l pa t gentan antre, plen machandiz anndan kay la, pil machandiz, pil bwat li konn vann, rad, rad tenis, tout bagay sa yo eksetera, y al konn vann chak ane. Men ane sa l pa t ka vini. Akoz de kisa l pa t ka vini, se akoz de ensidan k te pase a, l tande sa, li menm, li pa ka antre pou desanm nan. Jis yo bote tout bagay. Ann di, yo met dife nan kay la. Plizyè kay ki sou kote lari. Ann di baz sa se yon baz fanm. Fanm sa yo, se yo menm ki avèk mesye sa yo, mesye krache dife. Se de kò espesyalize ki gen nan Jenèf la. Se krache dife an bourik. An bourik la se pou Ti Jinyò. Krache dife la se pou Sonsonn. Se menm baz sa yo, gen yon ekip fanm, se kraze kote, rete sou sak lakay fanm yo bote l. Ou gen manman Manino ki rele Tita, sa e sa sèlman l fè li menm. Se yon ekip medam la, yon ekip medam, li gentan fè yon shop ki rele Bèlè Shopping Store. Li gentan fè yon shop, mwen pa bèt di w. Se yon Bèlè gen pi a, depi yo moute pou vòlè, yo vin vòlè, tiye moun vòlè. Se pou sa, men sou tout bagay sa yo an gwo e an detay. Sa vle di, ou wè lan ri Makajou, yon ti malere sa misye ye, misye se bòs mason. Yo tiye misye, wè a la, misye gad tras san an. M kwè e gen de jounalis ki te rive avè l, gad menm semèl misye atè kras san al avè l. Answit, nou vin kote an global, nou te konn di 6. Akoz de sèvant lan ki mouri a nou di 7 moun plis nan koridò de woulo, sa boule tou, lakou, an di lakou de woulo, lakou de woulo, sa boule tou. Ok, answit la, nan prèt lan la, ri Dèfofò, li boule tou. Answit, nan ri Monsegi, m di w kay Stedio a boule, e kay Kanadyen an, yon shop ki te, yon ti babèl shop, li boule, plis anwo ankò boule, gon kay yon mesye, yon kay vè, yo boule anlè kay la, misye se yon biznisman bò katedral. Ou wè sa m di w la? Plis gen yon pakèt lòt kay ki boule. Nou pa ka fè efektif la o global. Ou menm ki jounalis, nou ka al fè vizit dè lye, nou ka al gade pou wè kòman sa ye. E n ap di, a Jovenel Moïse, gon plan byen remakab. Se Jenèf la menm li bezwen etabli anndan Bèlè. Nou di non. Nou pa nan Jenèf. E Bèlè apre pou pitit Bèlè. Pèsonn vòlè, kidnapin, gang. Al bò Promo Bank, al kase. Bò Promo Bank se kraze, pran tout kòb kanbiz yo nèt wi. Al avè l. Yo retounen. Se yon piyay ki genyen. Se yon piyay ki genyen. Se 30 minit, 15 minit katouch kòmanse tire. Ou gen dwa ret konsa yon moun k pa vin tire w wi. Ou tande se si an bourik tire w oubyen baz kraze dife. Se de kò espesyalize ki gen nan Jenèf la. Ok, m remake gen anpil timoun, anpil fanmi tou ki rete anndan katye Bèlè an la. Moun sa yo menm kijan yo viv? Èske yo pa mande kòmsi pou yo ale ansanm avèk revandikasyon sa a mesye Jenèf jan nou di an ki se krache dife e an bourik? Kijan yo menm yo konsevwa sa paske yo te nan zòn nan? Non, moun yo beki an yo ye. Sa vle di, ou wè lè gen kouri konsa yo fon alapye. Ou wè yo gen dwa antre nan koridò Basya, yo fon alapye, yo gen dwa antre nan koridò Basya, y al fon souf. Sa vle di, yo toujou gon yon gwo teren nan koridò Basya, yo pran yon souf. Annapre, yo retounen desann ankò. Men yo gen kèk moun ki gen, mwen menm pitit pa m la, madanm pa m la, yo menm yo gen dwa yo tounen nan koridò Basya, y al pran yon souf. Annapre yo vin retounen ankò. Se poutèt sa yo vin gon teknik, m pa konn si n ap gade la byen pou nou wè. Yo vin gon teknik, yo met sak. Yo met sak, wòch, boutèy. Sa nou konnen, sa nou balans. Lòt semèn nou pral gen yon lo manchèt. Li kòmanse antre deja, n ap fin fini pil manchèt nou. E di depi moun ap antre nan koridò, rache ponyèt li. Nou pa bezwen konnen. Nou deja pale Léon Charles. Di lapolis yo, lè y ap vini, di nou sa. Nou ap pran responsablite, nèg manchèt nou yo, nèg wòch nou yo, y ap kanpe ba lapolis fè travay li. Fouye zòn nan jan l vle, nou pa gen pwoblèm ak sa nou menm. Men m ta renmen Léon Charles, li menm pèsonèlman, pou l al anba a. Pou l al fè yon vizit nan ri Doktòb, ri Doktòb li fèmen. Ri Dèlma fèmen. Nou fò l fè yon jan tou pou l mennen al anba sa. E nou menm nan Bèlè, nou di, nou ouvè Bèlè a wot, a gran bwa ouvè pou li. Nenpòt lè l vle vini, anonse nou anvan. Di w ap vin fè yon vizit oubyen w ap vin fouye. Nou pa gen pwoblèm de sa. A nou pa gen pwoblèm a moun nou menm. Ou mèt vin fouye lè w vle Bèlè, ou mèt vin fè sa wo Bèlè, vin fouye lè w vle fè sa w vle. Men poutèt sa n ap montre lemond pou wè, e tout bagay, tout do kay nèt, se boutèy, blòk, wòch. Paske depi w pran bon galòt bò tanp ou pa ka pa tonbe. Paske wòch ap vini, boutèy ap vini, w ap egare kanmenm. Menm si w te a, menm si w te a cha. A gwo cha blende w ap gade nan televizyon yo, paske depi w vini pou nou konn Jenèf la gen 2 cha, yo fèt ba yo la. Jenèf la gen 2 cha yo ba yo l. Pou yo vin masakre pèp Bèlè. Nou tou denonse sa a lemond. 1, 2, 3. Aprè wòch e blòk, boutèy, ki lòt mezi nou pran pou nou konbat moun sa yo? Non, bon, sou kò la. Men lòt mezi nou pran. Sa, lemond konn sa. Lemond konn sa e lemond tande sa. Nou toujou di sa chak jou Bondye mete l nan radyo ak televizyon. Pase polisye ki gen nan zòn yo di yo pap bay zòn. Yo pa fon pa. Yo di yo pa fon pa. Keswa polisye di yo pa fon pa. Y ap ret nan zòn yo yo menm. Lè nou dòmi a minwi, nou leve a 3 zè di maten. Fò w veye. Sa vle di, Bondye di w nan syèl la, priye, veye. Fò toujou pran prekosyon. Se konsa moun anndan Bèlè te pèdi kay yo, jwa se konsa kay yo ye. Se konsa anndan Bèlè a. Èske misye pitit Bèlè Kabal? Misye ansyen jwè Aigle Noir. Se misye, wè tout dèyè la nèt, tout la nèt boule. La m t ap pale w de boulanje. Sa vle di, m pale l, m pale, m moutre a prèv tou. La m t ap pale w de, vwala. Ok. La, men kote m t ap pale. An di, lame gè. Men sa G9 la. E sa yo di w G9 la. E sa sèlman G9 la fè fèt nèt anndan yon peyi. Moun ki ap felisite G9, sispann felisite l. Bondye gen pou l pini w. E la, bagay fèt la, m te di a, fè m montre tout moun, tout lemonn, wè, w ap viv, wè l. Se konsa M p ap ka vire nan IBC avè nou, bò antèn Digicel la. Wè l, m p ap ka vire nan IBC avè nou, bò antèn.